Sa pa Junior? Junior? Oh, sa Pou kont ou chita la menm, sa k ap bay la? Ah, ou konnen, m vin pran ti van sou plas la la menm. Paske ou konnen. Konsa pou kont ou menm, non monchè. Ah, monchè, ou dezole la. Madanm nan nan kay la, pede pale anpil nan tèt moun, ou konprann. Tout lasent jounen se yon diskisyon, bagay, ah. M oblije fè yon ti kite kay la menm, m al pran yon ti van deyò. Nòmalman menn, ou, tankou ou konnen fi menn, nenpòt pawòl ou ouvè avè l, menm ke ti pawòl la te piti, li pran li fè yon gwo bagay. Misye ou pou ba l vag. Fi sa se yon moun ki pale anpil menm menn. Si m te konnen fi sa te pale anpil konsa menn, m pa t ap marye a fi sa non. Enposib nan peyi w blan e jan w fè l la l bon wi, ou vin chita pase si l ap tanpete avè w, w ap tanpete avè l, kou pral tire, la pral gon pwoblèm. Ou konprann sa vle di. Bagay leta isi pa jwèt menn. Ya, m oblije vin la, vin fè yon poze m la menn, pou jis pou m pran yon ti lè menn, pou m fè yon ti respire menn, ou konprann. Paske fi a pa bay moun tan pou respire, tout lasent jounen se yon pale anpil, se yon jalouzi, se yon kesyon diskisyon telefòn, tout, ah, vire tounen se yon bagay, ou konprann, vire tounen menn, se yon. Men ou konnen fi, anfen menn. Se bouch li k baton l. Paske ou konnen nenpòt bagay ou avè l la, a bouch li la, mo pou l ba ou menm, se mo pike wi. Ah, ou konnen fi sa yo, kounye a nenpòt ti bagay, sou ti afè telefòn sa kounye a menn, vire tounen fò yo nan telefòn ou, fò yo gen kòd, fò yo si, fò yo sa, ah. Ah, yo, tout lasent jounen ap kalyente tèt moun menn, ah. Si se konsa, ou pa bezwen di m, paske depi mesaj la monte a, fòk yo wè kiyès. Gen youn la k ap ban m pwoblèm la menn. Bon, mete l, bon, mete m pi aksyonè pase l. Pase l. Gad, nenpòt ti bagay li fè, m gentan demontre, m ka tiye, m ka kraze. Men manmzèl enbesil, men gen fi depi w monte, li monte plis pase w wi. Sa vle di mwen, m gen se youn nan nou pou bay vag jis pou bagay la ka kalme, pou paske lè tansyon nou toulède ap monte, non, li pa bon, monchè. Nenpòt bagay ka pase, ka gen kèk vye aksyon, kèk bagay ki pa t sipoze fèt, ou konprann. Konsèy m te ka ba ou, al lakay ou, pale a fi a, lè w wè l anvi monte ou menm ba l pawòl pou li desann moral li, ou konprann. Bon, kòm ou konnen menn, m deyò lontan menn, bon, m pral eseye antre lakay la la menn. Se pase m ap pase la, m voye de mo la, epi mwen tou pase la, men se anba la, m ap rive la nan palkè a wi. Ok, ok, enben menn, m te kontan wi menn, n ap pale yon lòt lè. Ebyen ok menn, pa kite pwoblèm pote alo non menn. Enben ok, n ap jere sa menn, m pral antre lakay la la menn. M panse manzè ka gentan kalme li tou sa. Jezi papa. Kijan m pral fè di mesye sa bagay sa? Kijan m pral fè di li? Oh Bondye papa di yon mo pou mwen non. Sa w genyen se mò dezole w ap kriye, sa k pase, sa k genyen menm, sa w genyen? Pa di m petèt ti diskisyon n te genyen talè a k fè w kriye met dlo nan je w, sa k pase? Di m, eksplike m. Non, se pa li non. Non men kisa w genyen? Paske nou te senpleman gen yon ti diskisyon, m te jis sòti al pran yon ti van deyò a. Men m vin la m wè w dezole, w ap kriye, sa w genyen? Di m sa w genyen, pale avè m. Sa k pase w? Ok. Non men nou poko janm gen timoun, si w ta ansent m pa kwè poutèt sa pou w ap bay tèt ou pwoblèm. M panse li t ap enpòtan pou nou gen yon timoun, dat nou marye tou sa. Poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm nan la m pa konprann, pale avè m. Pwoblèm nan kiyès ki di w timoun nan e pou ou? Kòman? M marye ansanm avè w, m nan kay la ansanm avè w, ou gwòs pou yon lòt nèg deyò epi w di m, epi w kanpe nan figi m ou di m konsa pitit e pa pou mwen? Hein? M pa konprann sa w ap di m nan la. M pa konprann ou. Wi, ki tenten sa w ap rakonte m la, hein? Ki malpwòpte? M pa konprann sa w ap di m nan la non. Pou m redi pou m marye ansanm avè w, pou m ap peye kay, pou m ap fè tout bagay, pou m ap ba w manje, epi kounye a w pa wont e sa w vin fè nan figi moun la? W al gwòs pou lòt vakabon nan lari a? Pwoblèm nan se yon aksidan, se pa fòt mwen. Sa k aksidan? M pa konprann, m pa konprann sa w ap di m nan la. Kisa k aksidan an? Kisa m pa ba ou pou al nan lòt nèg deyò kounye a w vin di m aksidan? M pa konprann. An depi tout tan sa m marye ansanm avè w la. Pou mwen, se pa yo k lanmou an. Eseye konprann mwen tou. An aprè tout tan maryaj sa n genyen, se sa w wè pou w al fè nan figi moun lan? Kijan w santi w? Hein? Kijan w santi w? Eksplike m, pale avè m, di m. Di m! M pa ka konprann kòman m fè, kòman, bagay sa pou m di la ankò non mwen. Mwen eseye konprann mwen, nou marye sèt, men eseye konprann mwen. M pa pral ba w responsablite timoun nan, men ou pa oblije kite m pou sa. Se ou pou di pou yon fi ou marye avè l, ou antre legliz, epi kounya men kounya, men l gwòs, kòman, ok, kòman m pral santi m pou m kontinye viv ansanm avè w, pandansetan ou ansent pou yon lòt nèg epi pitit la e pa pou mwen l ye, kòman m pral santi m mwen menm? Sa te ka rive w tou, eseye konprann mwen, sa te ka rive w. Konprann kisa? Sa pa gen okenn anyen nan konprann, pa gen anyen, m pap ka viv ansanm avè w ankò. W ap oblije, m ap oblije mete w deyò, pran valiz ou al jwenn nèg ou te ansent ak. Marye, marye nèg. Non, pa gen sa. Marye, marye, enfidelite a pa nan maryaj nan. Depi w fè l, dja pa gen plas ou pa la. Plas ou pa la. Plas ou pa la. Ou konprann? Kòman m pral kontinye dòmi ansanm avè w epi yon pitit nan vant ou epi e pa pitit pa m li ye? Kijan m pral santi m mwen menm? Kòman m pral santi m lè m kouche sou kabann sa avè w leswa? Kòman m pral santi m pou w gen yon pitit nan vant ou pou e pa pitit mwen li ye? Di m, eksplike m kòman m pral fè? Kòman m pral fè? Di m. Omwen, oke, si se sa ki pwoblèm nan, m prale pandan m ansent lan. Lè m fè pitit lan, m ap tounen. W ap De tout fason, de tout fason, m pa bezwen konnen, m pral pran, m ranmase m pa fò, al fè, w al jwenn nèg ou, al jwenn nèg. Jodi a la, jodi a la, tout bagay sanse fini. Tout bagay fini, fini. Fout manzè deyò nan kay la. Men, men, men. Men, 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 men. Chè, ou gen lè serye? Fout deyò nan kay la, la. M pa bezwen w la ankò. M pa bezwen tande pale de ou menm ankò. Fout deyò nan kay la. Ale, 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 m pa bezwen tande, m pa bezwen tande pale de ou ankò, ni wè w ankò, tout bagay fini. Ale, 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 ale. Ale, ale. Sa w je nou chèch konsa, hein? Ale, ale, m pa bezwen tande w ankò, ale, ale, ale. Je nou chèch konsa, hein? M ap redi pou m okipe w, gad sa w fè m. Ou vin ap ranmase pitit deyò nan men lòt vagabon. Vagabon, al fè wout. M pa bezwen tande w ankò.